ou gen 2 semèn la cheri. Pa di m ou gen zye pou frè m nan non. Non madam, m pa gen zye pou frè w la non. M mande w paske nan kay la m ap viv avè w. Poukisa w oblije ap met tèt ou a? Ou pa zonbi cheri w ap pale avè m gade m ok. Pa anyen non madanm, konsa m ye. Oh tout ou pale wot konsa w bese ti tèt ou poukisa la? Pa gen anyen non madanm. Hein? Pa gen anyen. Mete m alèz ou renmen frè m nan? Non e pa renmen m renmen frè w la non. Nou mwen nou ap viv nan kay la. M te bezwen konn sa l te ye pou ou. M pa renmen m renmen l. Ok. M pa te ka rayi frè w la non madanm. Madanm kot mari w? M poko gen mari cheri. M ap viv nan kay la ansanm avèk ti frè m. Ah ok madam. Sèlman Betchou, m pran w mwen vin la ansanm avè w. Wi madam. M pa vin mete w la pou w annafè avèk ti frè m. Ok? Wi madam. M wè w ap poze m kesyon, kisa jenòm sa ye pou mwen? M ka poze w li madam paske nan kay la m ye tou. Non men cheri se fi w ye. Ok se fi w ye. Mwen menm m pa la, m pa chita. Frè m nan toujou la. Piga m vin wè kòmsi pou vant ou ap moute, sa w tande a w gentan ansent pou frè m. Ok? M vle w kenbe tèt ou, m bezwen kòmsi pou w tounen yon bon timoun. Kòm ou di m ou pa gen fanmi, mwen vle leve w wo. Ok? Dakò madanm. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò madanm. Met sa m di w la nan tèt ou. Menm ke w ta wè frè m nan ta vin poze w kesyon, vin sou do pye m. Wi madanm. Ou tande? Wi. Paske m pa vle antrave, ou fèk vini la, talè w tande yo gwòs met pye, m vle w alèz nan kay la, fè sa w vle, m pa vle w domine, m pa vle w panse a anyen k te pase. Wi madanm. M mete w la, se pou w alèz, fè manje w manje, men frijidè a la cheri, pran tout sa w vle ladan l. Dakò madanm. Ok bebe? Wi. Ebyen, al repoze w, demen si Dye vle, m pral achte rad pou ou, bagay sa yo, ok? Dakò madanm, mèsi wi madanm. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò madanm. Dakò bebe.